Lapolis mare ti kolòn tankou krab, tankou krab yo pral fè legim depi 2 septanm yo mare ti kolòn tankou krab. Ebyen lè lapolis pran ti kolòn ki se mòdè kolòn, lè yo gade pyès ti kolòn, ebyen lisans ti kolòn sispende. Ebyen lè yo gade nan foto pyès ti kolòn, ebyen yo wè se yon gason, tandiske chèf la wè se avèk yon fanm l ap pale ki gen grèf, ki gen fo zong, ki gen yon ti bagi sou li. Ebyen lè chèf la di, m pa ka konprann! Apa nan foto pyès ou m wè se yon gason, epi m wè se yon fanm ki chita sou volan an? Ebyen, yo fè ti kolòn desann machin nan. Lè ti kolòn desann, bagi ki te sou ti kolòn nan, ti kolòn kwense ti bouden l, epi de boul grenn ti kolòn kanpe rèd tankou pikèt kabrit. Chèf la di, ki kaka! Gon chèf ki tèlman sezi, ki tèlman sezi, chèf la pete kouri. Lè ti kolòn vini pou l kouri, de boul grenn ti kolòn pran balanse tonbe plip anndan kolan, chèf la di m pral mare w tankou krab, m ap mare w pou plizyè bagay. M ap mare w pou lisans sispende, epi m ap mare w paske m kanpe yon machin, mwen wè pyès ou se gason epi m wè se yon fanm k ap pale. Oh! Ebyen yo mare ti kolòn tankou krab. M di w de boul grenn ti kolòn kanpe rèd nan kolan tankou pikèt kabrit. Ti kolòn gentan kaka sou li. Ebyen chèf yo mare ti kolòn depi 2 septanm. Ti kolòn a.